Hello, bonjour tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote ankò yon lòt videyo pou nou. Jis avan ke nou antre nan videyo a, m ap mande nou pataje videyo a, pa bliye bay videyo a yon like. Apre w fin tande videyo a, kòmante, ok? M ap reponn tout kòmantè yo. Yep, an nou antre nan videyo a. Jodi a m pral pale nou de kèk bagay nou pa t konnen sou pipi. Anpil fwa, nou kapab wè pipi, li sòti anndan nou, yo toujou di tout sa ki sòti pa bon ankò. Men m pral pale nou byenfè pipi a. Ok? Anpil fwa nou pran pipi pou yon senp bagay, men selon syantifik yo, e apre anpil analiz, yo vin remake ke pipi a li menm li konpoze de plis ke 3000 ajan chimik, e li genyen tou anviwon 90 a 95 pousan dlo. Ajan chimik yo vin koz li gen yon pakèt byenfè ke nou pa imajine. Nan videyo sa, m pral pale nou de kèk byenfè ke pipi a li menm li genyen. Premye bagay, pipi a li menm li bon pou po. Pipi nou genyen yon pakèt nitriman. Pipi nou yo genyen yon pakèt nitriman ak sèl minero ki kapab transfòme an pwodui bote. Anpil fwa, yo itilize pipi a kont bouton tou lè yo mouye l nan yon ti moso koton e aplike l sou kote ki gen bouton yo, sa bon tou pou pirifye po a. Pipi a fòtifye sistèm iminè ou. Selon anpil etid, pipi a gen kapasite pou kapab aji kòm fòtifyan. Se rezon ki koz ou kapab remake gen anpil zòn, lè moun yo gripe, yo bwè pipi yo. Yes, m sonje lè m te piti. Si m pa t tonbe sou atik sa, m pa t ap di l, ok? Men m sonje lè m te piti, m konn gen grip, manman m konn di m pou m bwè pipi m, ok? E pa pipi l non, m pipi pou m bwè pwòp pipi m. Nan medsin, yo rele sa irinoterapi. Pipi a tou, li gen kapasite pou l kapab rann dan w pi blanch. Pipi a gen yon kapasite pou l rann dan yo blanch akoz fòt konsantrasyon an amonyak. Fi yo menm yo te gen koutim pou yo te itilize teknik sa tou. Yon lòt bagay ankò, nou wè pipi a li menm li bon pou kè w. Pipi a gen ladan l yon anzim ki rele irikonaz ke endistri famasetik yo itilize pou fè medikaman k ap ede konbat twonboz ateryèl ak kèk maladi ki kapab alorijin enfaktis oubyen stròk. Fason pipi a soti nan pati entim moun nan ka detekte si l malad ou pa. Oubyen si moun nan li menm li pa malad tou. An 2014, te gen yon repòtaj ki te bay sou Alte e batize Gran pouvwa pipi ki te eklèsi koze sa. Selon repòtaj sa, koulè, fòs ak sant fason pipi a soti kapab revele kèk maladi tankou kansè avèk pwostat. Bwè pipi ka ede w konbat fatig osi. Selon temwanyaj yon chèchè britanik ki rele Martha Christie, li fè li konnen ke pipi a li menm li kapab jwe wòl anti-fatig, ki vle di ke si yon moun li menm li ta santi l fatige anpil, se bwè pipi, pipi a li menm li ap soulaje l, ok. M pa voye nou al bwè pipi moun. E se si nou vle tou, jis m jwenn enfòmasyon, m pataje l ansanm avèk nou. Gen moun ki ap santi li yon ti jan nasty pou yo kapab bwè pipi. Ok, m jis pataje l e m pa voye nou fè l. M pa voye nou mache al bwè pipi oubyen pou nou pipi lannwit, pou nou pa jete l, jis pou nou mache al bwè pipi. Non, jis m pataje byenfè ke pipi a li menm li gen ladan l. M ap repete ankò, byenfè ke pipi la li menm li genyen. Nou wè pipi a li menm li bon pou po, pipi a li fòtifye sistèm iminè nou, pipi a gen kapasite pou l kapab rann dan w pi blanch, pipi a bon pou kè w. Epi tou, e la toute dernière chose ke. fason pipi a li menm li soti nan pati entim moun nan ka detekte si moun nan malad oubyen si l pa malad. Bwè pipi ka ede w konbat fatig osi. Okrout! Yon lòt bagay anplis ke m ap ajoute an palan de koulè pipi a. Koulè pipi a li menm li vini akoz de pigman bilyè yo. Lè y ap transpòte nan san an, yo vèt. Men lè y ap pase nan baryè ren an, li vin jòn. Sa vle di, si w vle pou ren ou an bòn fonksyon, se pou toujou bwè dlo, ok? Toujou bwè dlo pou ren ou kapab fonksyone byen, paske se ren an ki pirifye tout bagay sa yo, ok? E se sa k fè ou kapab remake, plis ou bwè dlo, plis ou wè pipi ou vin pli klè. Si w dezidrate tou, w ap wè ou pipi, pipi a li menm li jòn anpil. Se pou w kapab toujou bwè dlo pou evite ren an li menm li fè twò gwo efò. E koulè a li menm li varye an fonksyon de kantite dlo ke ou bwè nan jounen an. Plis ou bwè plis dlo, w ap wè pipi a li menm li vin pli jòn e pli klè. Ok, m panse se tout ti videyo sa ke m te pote pou nou mes amours. Sa nou genyen, pataje videyo sa pou plis moun kapab konnen byen fè pipi. Ok, pataje epi n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.